E Black pral bay griyen dan nou. Yo, griyen dan nou. E Black pral bay griyen dan nou. Griyen dan nou. E Black pral bay griyen dan nou. Griyen dan nou. E Black pral bay. Sa k gen la mesye? Sa k gen la, bon sa. Mwen poste konsa, e granmoun nan menm mesye? Ah, men mwen menm m pa janm wè granmoun nan depi maten nan baz la, n ap tann granmoun nan, nou pa janm wè l non menm. E poutan pou lakay la poste pou kòm la menm. Men mesye pito n al chèche granmoun nan. Men la l ap pase obligasyon gen li pase la, e boutèy sa lè sot travay. L ap pase kanmenm, yon lòt lè n ap repase. Sa ap mache dwòl menm, granmoun sa pa bon menm non. Palan de sa men granmoun nan ap vini. Mezanmi, kote pitit mwen? Mezanmi, nou pa wè menm. Mezanmi, Mwen m konnen w gen blag granmoun e kote w vini la granmoun pou m pran kèk blag. Se nan mòn mwen soti, sa vle di konnen. Bon, se mwen, m pa gen moun la, se mwen pou ka chanje bèt yo. Nou pa wè, nou pa wè. M konnen sa granmoun, m konnen fò travay, men blag la pa dòmi. Men ou pa tonbe, papa. Kenbe granmoun nan mwen, kenbe granmoun nan mwen. Kenbe granmoun. Ou konnen je granmoun nan pa bon menm. M konnen blag la fò ban mi, dimanch pase w t ap ban m blag, jodi a e sa w pote pou mwen granmoun. Mezanmi, se jis mank nan kò mwen konsa. Ay, m konnen sa, m konnen sa. Se kote pitit fi an mwen an mwen rive lòt jou la. E si tèlman kay ap boule, menm yon bourik mwen gen, jèn gason yo boule bourik la mezanmi. Mezanmi, mezanmi non, alèkile jèn gason anraje. Granmoun pa tonbe, ou pa son travay twòp. Se sispann, se sispann ki nan la menm granmoun. Ah, m pa pote anyen, m pa pote anyen, m pa pote okenn kichòy pou nou menm. Ayayay. Paske, sèlman yon sèl kichòy mwen pote pou nou. M konnen sa, m pa pote pou nou, m pa pote pou nou. Se sa, se sa, se sa pitan wè. Nou pa ka manke w granmoun. Sèlman, nonm nan wi, kòman yo rele ankò, nèg ki te chèch la, bon, si sèlman misye gwo, m pa konn si te ti polis li bwè. Ti polis. Sa pa ka se ti polis menm. W ap di ti polis li ta fè chèch. Se gwo polis ki fè bicha gwo konsa. Gwo polis ki fè bicha gwo konsa. Tonton bicha, tonton bicha. Ou toujou ap pran pòz ap blaze lòt granmoun yo, ou toujou ap pran pòz ou menm se ou ki jèn jan pase tout lòt granmoun yo. Ou fache pou li? Non, fòk ou si tèlman chèch ou chèch menm nan figi, nan zo. Gade. Si m rete m ka goumen ak granmoun nan men. Non, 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 se sa. Mwen m pa pran sa non, non, granmoun nan avè m. Depi pami jèn gason. Non, chita, chita. Nou toujou pou jèn nou ye, chak lè ni son nan Non, se mal edikasyon granmoun nan ki mal leve yo granmoun. Ou granmoun nan ou vle bat ankò? Non, ou vle, ou vle. Se pou sa manke granmoun nan dega. Manke granmoun nan dega menm. Nou konnen sa, nou konnen sa, nou konnen sa. M kòmanse granmoun pa rete nan. Non, ou konnen ou pou ban m blag e ou pou fè m fache ankò. Ou Se vre wi, pitan. Nou pa ka goumen. Nou pa ka goumen. Se sa ye, se sa ye. Sa vle di la, Toto Bicha, e pou m bay yon blag, paske dimanch pase m te vini la, men m pa t ka rete. Men m pa t ka ban nou blag a Tonton Bicha. Tonton Bicha, si w wè m siye konsa, se nan mòn m soti. Tonton Bicha, lè sa, Sweet Mickline te nan bagay konsa konsa. Prezidan, se prezidan nou an. Nèg tèt kale a. Kounye a la, epi Tonton Bicha rive nan salon lakay Sweet Mickline. Li di, Sweet Mickline, kòman w fonksyone isit? Epi Sweet Mickline di konsa, non, m fonksyone tout jan, sa pral depann de jan ou pral vini moute sou mwen, paske se yon granmoun ou ye. Epi menm kote alèkile ou pa mande mwen koze. Epi, li di konsa, bon, m ap ba w kat kanpe. K ap soti pou 4 kòb. Chak kat kanpe, ou konnen nan tan lontan, 5 kòb se pou pote 5 komisyon. 5 komisyon, Epi, ban mwen chita byen pou m pa tonbe. Wi, wi, pye a pa twò bon, pye a pa twò bon. Epi, menm kote a la, li fin rantre, epi li di Toto Bicha, nan konba. Li di sèlman ou konnen li te ba Toto Bicha chèz. Epi Toto Bicha chita, epi li di kanpe. Tonton Bicha kanpe, bwap! Ou konnen jwa granmoun nan pa bon. Wi, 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 wi. Epi li di chita, Tonton Bicha chita. Li fè l kanpe pandan 4 fwa. Epi li di Tonton Bicha, 4 kanpe ou te mande m fò w kanpe 4 fwa wi, kòb la fini. Epi m ale wi.